Move nouvèl pou la Repiblik Dominikèn. Yo santi yo pa kapab ankò, yo rele Ayiti mande sekou. Yo santi yo prèske toufe, ebyen, maten an bonè bonè, yo fè apèl avèk Ayiti, yo mande bakòp. Mwen pral envite w gade yon videyo. Maten an byen bonè, yo rele otorite ayisyèn yo nan Wanament pou mande yo sekou. Yo mande yo pou yo kapab ba yo rale yon souf. Mwen menm, mwen pral pataje avèk ou, genyen direktè depatmantal Nòdès la, Harold Joseph, ki t ap pale pou byen nasyon an. Medam, mesye, videyo sa a, pataje l bay tout Ayisyen nan mond lan pou n ka moutre Ayisyen, si nou kontinye kenbe! Ebyen, Sendomeng pral mete ajenou devan Ayiti, y ap rele nou papa avèk manman. Videyo sa a, li enpòtan. Mwen pral envite w gade epi tande kijan otorite ayisyèn yo ki te patisipe nan reyinyon sa a maten an, ebyen, yo mete pwòp lòd pa yo, prensip pa yo. Atansyon! Avan m kite w gade videyo sa a, mwen pral envite w tande a, ebyen, Prezidan Abinader, li te pran tout desizyon pa arete, li pa wè kijan, kòman pou l soti yon arete pou l di tout fwontyè lib, Ayisyen antre, imigrasyon, li voye moun devan vin pale, te gen maten an Santiago Libelong, majistra Dayabong lan, ki t ap prezide reyinyon an avèk gwo gwo antreprenè yo ki nan Dayabong ki t ap rele sekou. Ebyen pou sèt rezon prensipal, kite m envite w gade videyo sa a, m ap tounen trè byento. Sonje m renmen nou anpil, ke Bondye beni nou an abondans. Pratik, nou pa ka rete petèt kòm otorite lokal pou nou deside paske gen revandikasyon, jan nou menm nou di a, gen revandikasyon e popilasyon an, li dwe, tout sa yo dwe pase anvan. Men menm yo pa egzanp, yo wè di kote komèsyal, yo wè sèlman di kote komèsyal kòman petèt de pèp yo ka retounen fè komès. Nou di se pa sèl pwoblèm komès la, gen pwoblèm migrasyon, gen pwoblèm e lòt pwoblèm ankò fò ke yo rezoud. Yo di bò kote pa yo, yo fleksibilize e desizyon yo paske yo pran premye desizyon ouvri baryè pa yo a, baryè pa nou an toujou rete fèmen, nou di l rete fèmen, se jis pou yo rezoud prèske tout pwoblèm yo, se pa sèl pwoblèm komès ki genyen, gen lòt pwoblèm toujou, se konsa pou nou rezoud li pa vwa diplomatik. Men nou pa ekate, nou pa ekate pou nou kapab toujou chita avèk yo paske nou nan fwontyè a, men pwoblèm nan li dwe regle antre 2 gouvèneman, 2 peyi. Sou kisa nou antann nou nou menm? Yo te mande? Wi, lè pa egzanp mwen menm nou t ap fè machin yo pase, yo di poukisa pa egzanp di konsa, nou fè l pase nou sèlman pou pa egzanp moun yo sòti, nou di paske gen revandikasyon popilasyon an, pòt la rete fèmen jiskaske revandikasyon popilasyon an pase, paske nou menm nou la pou nou defann enterè popilasyon. Anyen pa sòti? Pa gen anyen ki sòti, se jis nou di yo kòman pou pa egzanp pwoblèm nan rezoud, se pa vwa diplomatik. Ok. Donk si gouvèneman ayisyen an ta pran desizyon la pou ouvri fwontyè a. Se pa vwa diplomatik paske genyen relasyon antre 2 peyi. Se pa vwa diplomatik paske revandikasyon popilasyon nou menm n ap voye l ale ba gouvèneman pou l konnen sa pa egzanp jis e pèp Wanament la mande. Èske sa ta vle di se yon siy de feblès kote otorite dominikèn yo? Bon, nou pa di yo menm y ap chache pou yo gen machandiz, yo kon se y ap chache pou yo machandiz. De bòn gè. Ou konprann? Men nou menm fò ke nou goumen pou ke revandikasyon nou pase. Dakò, mèsi. Jiska prezan, baryè ap toujou rete fèmen, se sa? Toujou fèmen, poko gen solisyon. Enimere kèk pèsonaj pou nou ki te nan reyinyon an avèk nou la. Te genyen delege Dayabong nan, te genyen majistra Dayabong nan, te genyen direktè depatmantal komès Dayabong, epi genyen, te genyen yon komèsan la, te gen kolektè dwàn nan te la osi. Kote pa nou, kiyès ki te la? Nou menm, kote pa nou, nou te gen delege depatmantal la, vis delege, majistra. Donk pa gen yon pwochèn rankont? Bon, yo mande yon pwochèn rankont, men sa ap vini sou pe. Ou konprann? Pou nou avanse. Dakò. Ok. E jan w kap obsève a oditè, se te Reyinyon ki t ap fèt antre 2 pwotagonis yo, asavwa Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. E ou t ap tande delege depatmantal la, ki se Harold Joseph li menm, e ki t ap bay pwen vi pa l, ki sa k te soti nan reyinyon sa a. Mwen pral envite w gade ankò yon dezyèm videyo denfòmasyon. Avèk anpil regrè, avèk anpil imilyasyon, m ap gade otorite dominikèn yo nan Dayabòg maten an, kijan yo ouvri baryè yo byen laj, tankou laye banbou 44, ebyen Ayiti menm te deside ap imilye la Repiblik Dominikèn. Mwen pral envite w gade videyo a trè byento, men avan tou, ou sot tande yon wo grade an Ayiti, e ki se delege depatmantal Nòdès la, si m pa twonpe ki se Harold Joseph, ki t ap bay konferans pou laprès avèk medya an liy yo. Mondial Info 9 te fè le deplasman nesesè pou nou te kapab fè w viv reyalite a epi tande diskou e Harold Joseph, delege depatmantal la. Ebyen kisa l di? Otorite dominikèn yo fè konnen ke. Yo menm yo louvri e pòt yo, sa se yon premye e jès ke yo fè, yo di Ayiti rete dan bang, Ayiti pa souke, Ayiti pa di moute l pa di desann. Ebyen madam e mesye, Harold Joseph mande, pliske se pa arete prezidansyèl Abinader te pran tout desizyon inilateral yo, Ebyen, se toujou pa lavwa diplomasi Harold Joseph mande pou gouvèneman ayisyen an kapab chita avèk gouvènman dominiken an, men sèt fwa si, se prezidan dominiken an ki dwe deplase ale an Ayiti pou al dyaloge pou l kapab mande Ayiti eskiz avèk ni gouvènman ayisyen an paske yo pa respekte yo. Ekoute, ban m di w grenn bagay, si pitit ou fè dezòd, se ou menm ki gen dwa kale pitit ou, moun deyò pa gen dwa. Se youn nan rezon prensipal Abinader dwe mande gouvènman ayisyen an padon. Epi tou mande tout ayisyen padon, epi pou nou menm mete lwa pa nou. Kesyon viza a, sa dwe vann 50 dola ameriken. Depi ayisyen antre, nou pa nan tcheke ankò, bagay sa a li enposib. Epi fòk Ayiti kapab ekspòte tout pwodwi n gen an Ayiti vin vann anndan tèritwa dominiken an, tankou kleren Sen Michèl, lakay mwen kote m soti, diri Latibonit, Machan, Sen Rafayèl, nou gen byè Prestij, m kwè e konsa l ye, e genyen ragamann, gen towo, gen wobisto, pou n kapab voye vann sa yo tou pou Ayisyen k ap viv Sendomeng kapab konsome nòmalman ki se pwodwi lakay. Ebyen, Toujou selon Harold Joseph li fè konnen ke yo pa kapab pran desizyon inilateral sa daprè yo menm pou yo ouvri fwontyè pou echanj kòmès. E pa bliye moun nan Sendomeng santi yo about, yo fè konnen ke si Ayiti pa deside achte nan men yo, yo pa konn kisa y ap fè, yo pa konn ki sen pou yo rele. Ebyen toujou selon Harold Joseph, li fè konnen ke bagay yo pa ka fèt konsa, bagay yo dwe chita paske Ayiti gen pwòp revandikasyon l. Avan ke m pase lòt video pou w wè kòman y ap pran imilyasyon maten an, wè moman sa pa gen batay pou kanpe kanal ankò non. Bagay sa frèt nan bouch prezidan Abinader wi. Bagay sa frèt nan bouch prezidan dominiken an wi. Roberto Alvarez, minis afè etranje dominiken an, pa gen kounye a batay pou kapab kanpe kanal non, kounye a se batay pou wè si Ayiti te ka vin achte nan men yo. Se yon batay kounye a y ap wè pou te ka ouvri fwontyè. Sa k pase? M pral envite w gade videyo a, rete la. Sa k pase kounye a la? Prezidan dominiken an, li santi l wont pou l ta vin moute E sou lèzond pou l di konsa, ok, tout bagay fonksyone nòmalman, imigrasyon ayisyen antre sòti, li santi l pa kapab. E te gen senatè Dabong lan ki se David Sosa te gentan di konsa, se yon jou nwa pou Repiblik Dominikèn lòske te ouvri fwontyè imanitè, m tande koulwa imanitè a, li di yo pèdi batay la paske Ayiti pote viktwa san pa gen yon bal ki tire. Sa vle di prezidan pa konn ki pye, pa konn sa pou l fè. Kounye a li voye Santiago Libelong ki se majistra Dabong lan pase pa devan fè rankont tèt chat, rankont anba anba. Ebyen Ayiti di nou pa nan bagay konsa. Otorite yo di nou pa nan bagay konsa. Ok, sa vle di. Pandan n ap pale la, yo mande reyinyon, yo mande rankont, yo fè chita, yo plenyen, yo di silvouplè, tanpri souple Ayiti, vini. Medam, mesye, nou pa nan fè echanj komès ankò avèk la Repiblik Dominikèn. Nan kòni yo, 5 moun gitan tonbe avèk pwazon ke y ap manje ki soti an Repiblik Dominikèn. On pakèt moun ta pral gen sida e nou pa konn ki konbyen gitan gen deja. Selon enfòmasyon ki rive jwenn mwen, depatman Lwès chaje moun ki gen viris sida, paske anpil sang ap soti Sendomeng antre san tcheke. Gras avèk fèmen fwontyè a ki vin pèmèt ke nou vin dekouvri jan de bagay sa yo, zam pa ka antre ankò, ebyen kòmanse gen kontwòl. Medam, mesye, kite m envite w gade yon lòt videyo pou wè kijan vwazen t ap imilye maten an. Bòn nouvèl! An menm tan tou, M kritike nou, gen anpil nan nou se kèk ki edem pataje video, menm like nou pa met ankò. Bon antouka m konnen son pèp difisil. Gade video sa nap tounen ankò trè byento pou lòt video de fòmasyon. E ou menm ki gen chans pou kapab prezan anba live la la, ou kapab obsève ansanm avèk nou. E la nou nan pati Repiblik Dominikèn nan. E pon e fwontyè Repiblik Dominikèn nan li menm li toujou louvri. E kidonk pou kapab pou moun kapab nan lide pou moun kapab vin antre al achte. E men de bò kote de lòt rebò e bon pou n pale bon kreyòl la pou ou menm k ap swiv oditè oditris k ap swiv pou kapab konprann. Nan lòt pòtal pa nou an se diferan ou ka gade e pòtal la li menm li fème pòtal pa Ayiti a li fème. Men ki diferan de e baryè pa dominiken an ki gran louvri e 2 baton e ou kapab obsève ansanm avèk nou. Ou ka gade se baryè e gran baryè e sof ke moun k ap soti se moun ki te an Repiblik Dominikèn ki deside e soti volontèman e ou kapab gade avèk nou kote ou chita lakay ou a oubyen kote ou kouche ou kapab viv sa e ou menm ki nan biwo ki pa gen chans pou la men nou menm nou se zye avèk zòrèy ou nou fè an sòt ke ou menm ou kapab viv tout bagay yo nan bon tan e alè tou. E sa se mache Dahabong nan, e mache fwontalyè Dahabong nan. E li menm ki pa fonksyonèl, e paske se Ayisyen ki te konn fè l fonksyone. Bon, si Ayisyen yo pa ka rantre al vann, yo pa ka rantre al achte, pa genyen posiblite pou ke mache sa li menm li fonksyonèl. E w ap gade lòt bò a la, se yon lòt pon, e nou kapab di se twazyèm pon, paske nou sou dezyèm pon an la. Premyè pon an se pa bò a dwat nou la konsa a. E ou ka gade kote ou wè ti drapo a lòt leve lòt bò a, se la dezyèm pon an ye, men ki te rive kraze. E ki te rive kraze vin fè ke pa gen posiblite pou ke pou nou kapab pou moun janbe lòt bò a nan pon sa a. Men la a nou sou dezyèm pon an, paske se li ki fonksyonèl. Ou ka ap gade moun ap vini an kantite la a, e avèk malèt, se pa achte yo sot achte, e se pa vann yo sot vann, men se de moun ki deside kite peyi yo pou yo kapab vini volontèman e pou kapab rantre nan peyi yo. E se sa k fè w wè kantite moun sa a. Pou ke kenn moun pa di nou ke, o, mache a louvri, e mache a fonksyone, non, se lekontrè, paske nou menm nou la pou nou kapab fè w viv sa a nan tan. Gade avèk nou. Soti sèlman. Soti sèlman. Eben, soti sèlman.